Bonswa, non pa m se Cassandra la livreuse. Mwen gen ansanm avèk mwen Bettina la livreuse. Bon, nou pral fon ti pale. Wè la, nou nan ann bay livrezon olye nou fè livrezon. Bon, nou konnen m nan non sa ki se Widoo la folle, men nan feyton bay livrezon mwen se Bettina. M pral livre. M pral livre nou, tout moun ki vle vin pran. Pa bliye abòne, pataje, epi kòmante sou non Widoo la folle. Bettina, ou bliye di yon bagay. Nou menm nou se CC Hollywood. Fwa sa, nou deside fè yon lòt bagay. Nou sipoze bay yon lòt imaj, e sa pral depan de jan ou pral gade l lan, e avèk ki atansyon ke ou pral pran l. Nou menm sa nou pral vann nan, li pral ede nou. E l ap ede nou konprann de seri de bagay. Nan ka sa. Ou bliye toujou. Pa bliye pase sou Vengeance de Benson nan k ap boule moun yo deyò a la. Patap patap. Nan ka sa, m ap mande nou. Pa bliye, lè nou monte sou YouTube, chache CC Hollywood. Imedyatman nou fin jwenn li, abòne, pataje, kòmante, epi tou kite yon like pou nou. Pa bliye nan kòmantè nou yo, di n kisa nou renmen e kisa nou pa renmen e kisa nou ta renmen gwoup lan fè pou nou. Nan ka sa n ap jere yo. Dayè, san nou, nou pa anyen. Nan ka sa, m ap mande nou kenbe la, pa moli, epi tou CC Hollywood ap ba nou sèvis.